Èske m p ap renmn avè l? Just an souvni ke lè m te gen 16 an, m t ap kenbe moun nan lari a pou m te mache, nou te gen pwojè. Monchè, sispann reve, tande. Sa se on rèv, sa se on. Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la, si w se on nouvo abone, welcome, si w te la deja, si w fè pati de Fenty, Jasmine, Rebi, Rebecca, Jessica, si se nou ki retounen ankò, Blanchina, Blandina, Dor, toujou ap twonpe m de non an. Bon retour sur chanèl lan, ok? Bon retour, m espere ke videyo sa fè nou plezi. Jiska prezan m ap ezite sou ki non ke m ap bay seri sa, paske se youn k ap soti chak mwa. Jan m te di nou an, m vle soti 12 podcast YouTube. Se pa an fòm de bèl vwa. Pou le moman, m poko envesti nan okenn nan bagay sa yo. Men m espere vrèman, vrèman, vrèman ke 12 videyo sa yo ap soti antre 20 a 30 minit e ke n ap ka chill, vibe, pale bon ti sijè nou ansanm. Jan m te mete sou Instagram nan, m te di nou pou n chwazi youn nan 3 sijè videyo yo avèk des emojis ke m te mete l. M ap mete yon ti capture d'écran pou nou la. Emoji. E m pa konnen si nou te sezi sans lan, men nou chwazi. E se te premye sijè ke m te ekri on my Notion. M pa kwè n ap wè l. Anyways. Te premye sijè ke m te tape pou m te pale avè nou e nou te fè l deja avèk nan yon sware Friday Pizza avèk medam nan batiman sa yo. E mwen vrèman kontan ke m ka diskite de sijè sa avè nou. Ah, vrèman, vrèman kontan. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Ok. Rann mwen sèvis avan ke videyo a pati. E pa yon vlog k ap soti, ok, sorry. Men rann mwen yon sèvis. Please, like videyo a. Lè nou like videyo a, YouTube pwopoze videyo a plis moun. E m wè kòmantè nou k ap di kòman fè chèn nan pa rive a 10 000 abone, kòman fè chèn nan pa rive a 100 000, kòman fè nou toujou ap goumen pou n te ka gen abone, jan m ap gen 2, 3 abone pa semèn, oubyen m ap gen 10 abone pa mwa. M aranje m pou m mete minimòm 10 videyo oubyen 6 videyo, ladan yo gen 5, 4 vlog, plis ladan yo gen vlog ladan yo, e ladan yo, m pa konprann sans dènye bagay sa m sot di a, men m eseye mete yon pakèt videyo pou nou, e wè, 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 m ap goumen avèk kalite videyo a, sa je le sais, but jiska prezan YouTube poko ka rapòte m lajan pou m envesti nan videyo, nan yon kamera de 1000 dola, e pa bliye m se yon etidyant. M se yon etidyant, m gon djòb etidyant, m ap viv nan 8 mèt kare. E gen de priyorite, so kamera fè pati de lis priyorite m, men li vrèman ba nan lis priyorite m yo pou le moman. Il faut payer les loyers, hein. The bills, we need to pay them. Anyways, ti pati blablabla sa fini. Rann mwen sèvis. Like videyo a, kòmante anba videyo a. Kòmante, menm si se ri n ap ri, menm si se yon bagay nou ta renmen di, nou ta renmen ban yon kòmantè konstriktif, fè l. Lè konsa YouTube ap wè gen trafik anba videyo a, e n ap ka reach more people, n ap ka twouve moun, plis moun. E lè sa n ap ka rive a 10 000 abone. Goal mwen pou ane sa, se pou n rive a 8000. Nou a 6200. 1800 moun. Ann ale, ann eseye pou n reach 1800 lòt moun. Ok, nou pral pale de sijè videyo sa, se mwen renmen avèk zanmi ex mwen. Bon zanmi ex mwen. Se sijè videyo a. Mwen renmen avèk bon zanmi ex mwen. Ok? Ok. Kesyon ke yo te poze nan gwoup lè nou t ap fè sware pizza, kijan ou konsidere relasyon sa? Èske ou konsidere ke ou ka renmen avèk zanmi ex ou? Frè ex ou? Kouzen ex ou? Deja la, avan nou pati sou tout pwen, gen 5 pwen, avan nou pati sou 5 pwen ke m tape ke nou pral debat yo, ki repons ou? Èske ou santi ke ou ka renmen avèk frè ex ou, kouzen ex ou, bon zanmi ex ou, patnè ex ou? Èske ou santi ou ka renmen avèk yon pwòch close de ex ou? Ex fi, ex gason, èske ou santi ou ka renmen avèk yon pwòch ex patnè ou? Ya, m konnen sijè a parèt tricky, e sijè a pop up aprè le truc de Lori Harvey, la fille de Steve Harvey, mesye ki ekri liv Think Like a Man, everybody know him, Alvin Johnson is the padre of Alvin Johnson. Kounya, kesyon an te pop up paske li te renmen avèk l'homme de tout le monde. L'homme de tout le monde ki se Michael B. Jordan. Li te renmen avè l, epi kounya li renmen avèk yon zanmi Michael B. Jordan. So, tout moun ap di, èske deja Lori Harvey se la meuf qui laisse tomber Michael B. Jordan? Nou konnen bagay la. Anyways, sijè a pop up, èske w ap ka renmen avèk ex zanmi w? Sure. Mwen menm, men sa m ekri. Premyèman, se kijan relasyon an te ye. Paske fòk nou fè diferans ant yon peryòd training, yon peryòd de staj, yon peryòd de pale nan telefòn, avèk renmen. Nou kite stad Lori Harvey a, paske yo te fè bon tan renmen, se te vrèman renmen tout bagay sa yo. Nou kite egzanp lan. La nou pati de kòman relasyon ke w te genyen avèk moun nan te ye. Èske l te gentan rive nan stad relationship, nou te vrèman an couple, oubyen èske se pale w t ap pale? Paske fòk nou fè atansyon. Paske gen de relasyon, le plus souvent maintenant, se jis n ap pale nan telefòn. Se pa relasyon yo ye. Se sitiyasyon ke yo ye. Sitiyasyon an se ke w ap pale nan telefòn, ou gen tout package. Couple, san w pa couple. Ou gen tout package couple la, ou fè tout bagay de couple la, men w pa couple. Paske fòk nou sûr et certain de sa. E pa paske moun nan ap ekri w chak maten, chak midi, swa, tank li pa di w ke nou de, nou renmen, nou gen yon relasyon, nou mete tout les bases, nou pa an couple, ok? Tèt pou tèt ou ka an couple, men pou li menm, nou pa an couple. Alò, fò w fè atansyon. An couple, se de moun ki mete tèt yo ansanm, yo akòde yo, agreement, mo a echape m an fransè, yo gon akò antre yo de, yo tou lè de aksepte. Tu veux être ma copine? Oui, je veux être ta copine, on est ensemble. Tu veux être mon copain? Oui, je veux être ton copain, brr, brr, on est ensemble. La, nou an koup. Sitiyasyon an se ke nou gon bon feeling, gon bon vibe, nou kontinye pale, n ap fè tout bagay, sa vle di sa, men youn pa janm di a lòt ke yo an koup, yo just asime ke yo an koup. Lè yo zen pete avèk yon lòt moun, li di m pa t janm renmen avè w. So, fè atansyon. E te gon bagay resaman sou HMI, kesyon de si w pa fè 3 mwa, ou pa menm pase yon peryòd de staj, pa fin chonje tout bagay yo nèt, paske moun ki te konn ban m zen yo pa la ankò. Anyways, se konn kijan relasyon an te ye. 1, èske nou te an koup vrèman? Paske si moun nan pa t an koup, se just pale n t ap pale, pa gen okenn bagay ke moun nan te ex ou. Paske ou pa t menm ansanm pou l ta ex ou. Li pa t janm pou ou, alò kòman l fè ex ou? Petèt li te ex pale avè w, ex flirter ou, ex crush ou, anyways, men li pa t ex mennaj ou. So, atansyon, nou retire bagay sa. Dezyèmman, èske ou te konn rankontre zanmi an? Zanmi ex ou, èske ou te konn rankontre l? Paske gen de stad zanmi ke ou ka sakrifye a, ou pa ka sakrifye. Si lè w te renmen avèk moun nan, nou byen di renmen, w ap hang out avèk cercle moun nan, ou rankontre zanmi an chak tan. Zanmi an se close friend, zanmi an te konn ap di, men kòman relasyon ap ye, men kòman bagay m ap ye. La, se yon kesyon pou w ap mande, C'est à revoir. C'est à revoir la maintenant pou w ale deside renmen avèk ex lan. C'est à revoir. M pa di l enposib, m di c'est à revoir. Sa se ide pa m. M pa konn ide pa w. Sa se avi pa m ke m ap bay. M ap pataje bagay mwen ke m travay sou li, m ap pataje l. Pa vin pou mwen avi pa m. Si w te konn rankontre l, la li gen plis dout. Men si se yon moun ke w pa t janm rankontre pandan w te renmen avèk moun nan pandan 6 mwa e te yon relasyon vrèman private, ou pa t janm rankontre okenn lòt moun ni ou pa t konnen ke yo te zanmi, pa gen okenn pwoblèm aske w renmen avè l. Pou mwen, pa gen okenn pwoblèm. Selon avi pa m, no problem. Pa gen okenn pwoblèm pou renmen avèk yon moun ke w pa t menm konnen l te nan cercle zanmi w. E pa fòt ou si ex mennaj ou pa t janm prezante w a zanmi l, bon patnè l, big boss li, m pa konnen jan yo rele l la, boul grenn li, boul sik li, boul whatever. Si li santi ke ou pa t janm vo pou l te prezante w a tout close zanmi yo, epi kounye a w vin jwenn avèk zanmi an par des certains moyens, e ke ou vin renmen avè l, e ke li vin prezante w bay ex mennaj ou an etan mennaj li, pou mwen se pwoblèm ex mennaj ou an, paske de 1 li pa t janm oze prezante w, e la se pa fòt ou tou ke ou vin rankontre avèk zanmi l, e ke ou vin renmen avè l, sa se pa fòt ou. Anyways, mwen menm pou mwen, m twouve ke sa trè lojik, paske ou fè yon bagay san w pa t konnen. Dezyèmman, depi kilè ou renmen avèk moun nan? Depi kilè moun nan te ex ou? Soyons sérieux. Ou te gen 16 an, Ou lekòl, ou rankontre yon moun, ou renmen avè l, sa pa mache, 18 an, lekòl fini, ou kite avè l. Èske sa vle di nan 10 an ou rankontre yon moun ki pwòch li, ou p ap renmen avè l paske lè w te gen 16 an ou te renmen avèk yon moun? M twouve ke sa vrèman stupid, stupid, stupid. M twouve ke bon, m pa konnen, bon, bòn pèsòn ou an li rive twò lwen, just paske lè w te gen 16 an, ou t ap viv premye relasyon de koup ou, ou te rankontre yon moun ke w te renmen, ou te pran, nou bay pitit nou non san n pa gen pitit, san n pa menm konn kisa n pral aprann a 18 an, nan ki inivèsite n ta prale, nou gen tout bagay sa yo a 16 an n rankontre, nou kontan tout bagay sa yo, nou gen yon bèl relasyon. 18 an sa rive, nou tou lè de n al nan egzamen sètifika, youn pase, lòt la pa pase, oubyen nou tou lè de pase, youn fè yon bagay, lòt la fè yon bagay, sitiyasyon lavi an vin separe nou a 18 an. 5, 6, 10 ans plus tard, ou gen laj ou, w ap viv lavi w, w ap travay, m pa konn nan ki sitiyasyon w ye, w ap vann manje, ou p ap vann manje, ou se yon big influenceuse, ou gen tout bagay ou, w ap byen mache, ou rankontre yon moun, ou renmen avè l, renmen deja difisil, sitou lè w rive nan laj kote w ap reflechi sa w pral fè avèk avni w, ou jwenn yon moun ke w aksepte pataje lavi w avè l, ou vini ap gen yon bèl relasyon, ou vin aprann ke premye ti mennaj ou, lè w te gen 16 an, se big patnè l, boul grenn li, m pa konnen, e te kouzen l, m pa rive nan frè a non, e te kouzen jèmen, e te tout bagay sa yo, èske w ap just bay vag a relasyon sa? Mwen menm m twouve, repons mwen se yon non. Se yon non kategorik ke li ye, m p ap bay vag a relasyon sa, pa paske lè m te gen 16 an pou m monte Brad Pitt, pou m monte Orlando Bloom, pou m monte Justin Bieber, m ap pale de crush mwen lè m te piti yo, ok? Pou monte Naruto. Pou monte ka tout sa w te vle, epi aprè nou vin kite, men mwen rankontre yon moun, nan laj mwen, matirite m, tout bagay ki grandi, esperyans lavi m, des années plus tard, mwen rankontre yon moun ke m renmen, m aprann ke e te kouzen w li te ye, m aprann e te big partner oubyen l toujou big partner, èske m p ap renmen avè l? Just an souvni ke lè m te gen 16 an, m t ap kenbe moun nan lari a pou m te mache, nou te gen pwojè. Monchè sispann reve tande. Sa se yon rèv, sa se yon rèv, sa se yon roman, yon drama, yon whatever. Se yon bagay ki p ap mache. M pa konnen si a moun ke m ye pandan m gen laj lan, l ap rive pou l mari m, pou l pitit, pou l papa pitit mwen. Men, pa atann nou ke just an memories de relasyon ke n te gen lè n te lekòl lan, m pral kite l paske m aprann ke l se kouzen w. Ok? Sa p ap fèt. Sa p ap fèt. Twazyèm pwen, se ki nivo d'amitye ke yo genyen. Ki nivo d'amitye? Èske se just yon moun ke l kwaze? Èske se just yon kolèg nan travay li ki vin zanmi l, ke dèfwa yo rankontre? Èske se yon vrè, vrè zanmi close? E ki lè yo vin zanmi tou? Paske si se aprè m yo vin zanmi, tankou lè m te renmen avèk patnè mwen an, li pa t nan sèk zanmi l, menm si m te konn tout sèk zanmi l, li pa t nan sèk zanmi l. Ok? Ann klè a sa. Li pa t nan sèk zanmi patnè m nan lè n te ansanm nan. Nou vin kite, aprè sa w tande 2 zan pita, li gon big, big, big brother, big patnè, e te li menm li vin ye an. Ki te mele m. Ki te mele m. Lè m t avè l la, m pa t janm konn tout enfòmasyon sa yo. Sa vle di no shame. No shame. Sa k fè m di no shame nan, se ke lavi vin mete yo ansanm. Lè m t avè l la, se pa ankenn trayizon, se pa ankenn twonpri. Nivo d'amitye a tou, yo vin bon zanmi aprè m. M pa t la. E gen de lè tou, fò ka konnen ke ou pa wont, ou pa t twonpe, ou pa t ankenn bagay, relasyon an fini, se ke nou pa renmen ankò, lavi separe nou. Gen de bagay ki pa mache, relasyon an fini. Sa pral depann tou de kòman relasyon te fini. Si w konnen afè pa w t ap regle, bay nèg la kout mato, la fòk ou pè renmen avèk bon zanmi l. Bon, si w gentan renmen avè l tou, zen pete pou ou, paske w konnen e sa l ap tann pou l al di men sa w te konn fè. Men, kòman w te konn vole wo, se sa l pral di. Men tou, si w te yon moun ki te egzanplè, la li menm li pral di, kèt, m pèdi yon fanm, serye, m pèdi yon nèg, yon bon nèg. Se sa k pral pase nan relasyon an, li pral manje dan, li pral manje zong. But se aprè w ke yo vin devlope yon amitye, jan ou kite avè l an 2010, ok, 2010 twò lwen, ou kite avè l an 2018, an 2019, an 2020, 2023, ou rankontre avè l, 2022, ou rankontre avèk nouvo moun, ou tande se bon zanmi, y al nan gym ansanm, ou konnen yo vin big patnè nan gym, yo vin big patnè nan jwe baskèt, nan jwe foutbòl. E pa pwoblèm ou ke yo vin big patnè. Ok? E pa pwoblèm ou. E mande Dye padon, e sèl nèg sa Bondye t ap ba ou ki t ap l'homme de ta vie k ap mete yon bag nan dwèt ou. E pa paske lòt la te ex ou pou l vin mete yon bag nan dwèt ou paske ou pa ka renmen avèk bon zanmi l non. Resezi w. Resezi w. Resezi w, madmwazèl. E menm jan tou, mesye. Resezi w. Yo vin zanmi nan studio a pandan l al fè zong li. Ou tande w pa ka renmen avè l paske e besti l. E besti l. Konprann, lè w ap konnen e besti. Pa fè madmwazèl la met dèyè l yon kote epi renmen avèk mennaj ou. W ap tande e besti, e besti. W ap dòmi a besti. Anyways, pou mwen nou gentan konn avi m sou pwen sa yo. Men! Fòk nou ka konprann tou, fòk gen shame. Kote m ap di tout bagay, m ap montre, m ap ouvè kò m nan. Katriyèm pwen ke m mete an, se si yo te bon zanmi pandan n te nan relasyon an. Nou vin kite. A ki figi tou? Pou m konnen yo te de bon zanmi, pou mwen menm m ap fè yon jan pou m al antre nan yon lòt sèk pou avèk bon zanmi ex mwen ke m te konnen, lè n te konn sot ansanm, nou te toujou ansanm, m te konn mennaj lòt la, m te konn tout bagay sa, apre sa pou m al renmen avè l. Se pa menm pou al renmen avè w. Se pou mete w nan sitiyasyon kote gen de abitid k ap fèt, gen de santiman k ap kreye, epi gen de, nou konnen abitid, santiman k ap kreye pa telefòn pou sa vin fèt. La, dèfwa nou konn di, o lanmou rive konsa, lanmou pa konn rive konsa nan sitiyasyon sa yo. Ou wouze lanmou sa pou l te ka grandi nan sitiyasyon sa yo. Ou kòmanse ap pataje, hello, comment tu vas? Salut, tu as bien dormi? La fòk sa mete yon alèt nan tèt ou tou. Lè ou menm w ap pran telefòn ou chak maten, èske l ekri m oubyen fòk mwen ekri l? Gon bagay k ap kreye. Sa vle di se yon konsantman. Pa vin di moun ke sa rive san w pa t atann. Se pa kòmsi w tonbe nan yon pwogram ou tonbe sou li epi yon bagay pase. Se pa sa l ye. Paske pou rive renmen avèk moun nan, avèk ex mennaj, avèk bon zanmi ex ou, e w te konnen bon zanmi an lè w te rankontre avè l, se kreye w kreye l. M p ap pran bagay, se pa kòmsi se yon one night stand ki kreye. One night stand, ok, sa fin pase, nou pran distans. Men si l rekòmanse, l rekòmanse ankò, ou chèche l, ok? Ou chèche l. Sa nan pati sa m mete ke se chèche, jan chèche, jan twouve, se yon bagay voulu, ok? Nan pati sa m mete se yon bagay voulu ke li ye, se yon bagay desizyonèl ke nou tou de nou agreed pou nou kreye. Pa vin fè, paske kote ou menm, ou san chèn, ou san shame, ou san whatever, ou san whatever ou ka rele l lan, pou kite relasyon an kontinye ap mache pou l vin grandi an, zanmi an tou, zanmi ex ou an, li menm tou li sou sa, li menm tou l chèche sa tou, ok, bestie, bestie de ex lan chèche sa tou, sa vle di se de moun ki jije ke amitye ke yo genyen an, li under relasyon ke y ap genyen an. Paske, ann byen di l, pa konn kòman santiman ye lè y ap devlope pou renmen avèk yon ex, zanmi ex ou, kouzen ex ou, frè ex ou. M pa konn kòman tout bagay la ye. M pa konnen si yo tou de yo jije ke fratènite a, amitye an, li minimòm fas a relasyon, piske kapasite m te down. Wè, jan m t ap di an, si de moun sa yo jije ke relasyon yo a vo plis ke amitye an, whatever jijman eksteryè k ap gen, whatever bon sans, byenseyans, whatever jan n rele l lan, wont, volonte, yo p ap care de sa. E dèfwa pa ka kouri jije yo paske petèt ke relasyon ke l te gen avèk bon patnè a, relasyon l te gen avèk frè a, se te on youn nan eksperyans pou te mennen yo ansanm. Ok, sa m ap di an vrèman sonnen harsh pou lòt moun nan, pou ex la. Li vrèman sonnen tankou yon kout kè. Men dèfwa wi, dèfwa frè a, kouzen an e te pyon pou ki te mennen destine de moun sa yo ansanm. Li te ka destine moun sa yo ansanm pou fè karma yo ka peye yo tou wi. Ou pa konn kisa lavi yo te mennen yo. Men dèfwa tou ka se yon bon eksperyans. Ou pa konn karma kiyès k ap frape. Whatever, ou pa konn karma kiyès k ap frape, men se yon karma ki frape. Men, dènye pwen ke m mete an, se sorry, fòk ou gen nen nan figi w. Lè m di sorry, fòk ou gen nen nan figi w lan, madanm, Gen de bagay ou pa kouri vin fè nan figi moun. Jeune homme, gen de bagay ou pa kouri vin fè nan figi moun. Ou ka renmen moun nan se vre, men fò w ka mande tèt ou, èske l pa pral panse, paske m renmen avèk bon zanmi w, nou kite. Nou kite. M pa konn sa k fè nou kite. Ou ka twonpe m, m kite avè w. Gon bagay ki ka pase, m kite avè w. Men ann mete nan byenseyans ke nou kite sou bon tèm, ke tan vin pase, abitid vin pase, nou pa lite, nou pa vle lite pou relasyon ankò, relasyon an kraze, li fini. 2 mwa pli ta, ou wè bon zanmi w ap debake avè m nan pwogram yo, nou ap ekri chak tan, hang out every time, McDo la, pate kòde la, m pa konnen kòman yo rele l, make pi ansanm, nou nan hangover ansanm, nou nan Bwene ansanm, nou nan The Code ansanm, epi n ap prepare pou n al nan Sumfest ansanm. Sa ap frape nan tèt ou. Gen de bagay ou wè k rive nan lavi fòk ou ka fè kèt. Paske ex la pral mande èske pandan l t ansanm avè w la, ou pa t avèk zanmi an tou. Men menm se yon bagay ki pase nan tèt mwen. Wè. Paske sa mwen menm m t ap panse l. Bestie m, ann konsidere ke, ann konsidere ke Darla, Shelby n ansanm la, epi m kite avèk mennaj mwen. Se avè yo m toujou pale de tout bagay. Yo konn tout bagay. Bon zanmi w ap konn tout afè de ou. Patricia, bon kouzin mwen la, big boss mwen. Li konn tout afè m tou. E pou w tande ke 2 mwa, 3 mwa pli ta, kiyès m wè Patricia ap vin avè? Ex mennaj mwen. Patricia e kouzin mwen. Men, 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 franchman, mwen menm m k ap imajine l la, m ap mete non sou vizaj, m ap mete non sou vizaj pou m ap konsidere ke m wè ex mennaj mwen 3 mwa, 6 mwa pli ta, sanwont, san jèn. Gade madmwazèl, jere kò w. Gen de bagay, gen de bagay ou pa fè. Gen de bagay ou kite tan pase sou li. Menm si lanmou an t ap touye w, w ap kite lanmou lan touye w, li p ap devan w. M pa di pou w kite l touye w nan sans vrèman touye w la non, men nou pral fè l lwen, oke? Al fè l lwen. Al fè l kote m p ap wè. Al fè tout afè nou an kote m p ap wè. M p ap di, whatever ke se egri m te egri, whatever ke relasyon n te gen ansanm nan l byen mache, pa vin fè l devan m. Pa vin fè l devan m, al fè l lwen m. Ki moun vin di m sa? Bon, a ki figi w menm w ap vin di m sa? Fè moun pale mal dèyè do sesi, dèyè do sela. Imajine w se frè. Wè m imajine Patricia e kouzin mwen. Imajine ke Patricia e te sè m li te ye. M di m imajine ke Patricia e kouzin mwen. Patricia e kouzin mwen. Men imajine Patricia e te sè m li te ye. Epi l ap di, oh my God! Ou pa janm konn sa k ap pase nan lemonn. Ou wè tout bagay sa yo, se bagay ki fè w reflechi, reflechi, reflechi. E dèfwa w toujou di, pito bagay sa pase nan fenèt kote w ap gade nan fenèt, li rive vwazen an ke l pa rive w. Men se tout de choz ki ka rive tout moun. Men, lè l rive nan stad ke te 2 mwa, 3 mwa, lè relasyon kraze, lè tout gen pèn ap bagay, a kiyès m ap pale sa, Patricia? 3 mwa pli ta, 4 mwa pli ta, Patricia wòz, Patricia ap byen mache. M pa gen pwoblèm Patricia wòz non, m kontan pou li, Patricia e kouzin mwen, men apre sa kiyès m tande k ap fè l wòz? Excusez-moi. Un peu de respect pour ma figure, pour ma gueule. Un peu de respect, hein? Se, m pa gen pwoblèm. Ex se ex. Li pa vle di ke pou ex, mwen menm m pa janm kosyone bagay ke lè w kite yon moun nan, fò w pa pale avè l, fò tout bagay. Sa ka rive relasyon an pa mache. Men mwen menm, m p ap kosyone ke 2 mwa, 3 mwa, pou nenpòt ki rezon l te ye a, bon zanmi m vin di ke l renmen avèk ex mennaj mwen. M p ap kosyone l. Si tan pase, m te renmen avè l lè m te gen 16 an. A laj m gen kounya, ou renmen avè l, biznis pa w, e pwoblèm pa w, ou ka renmen avè l. Menm pou frè a tou, m ka gon dout. Men, 16 an, m p ap ka kite relasyon paske lè m te gen 16 an, m te renmen a tèl moun, ou menm ou vin gen laj sa yo 10 an pli ta, ou renmen moun nan pou w pa renmen avè l. Sa m fè pou sa w renmen avè l? E menm ko si sa ta rive ke l ta fè m mal, se ke m gen santiman pou moun nan, poukisa menm m pa ta chèche pou m te di moun nan ke m gen santiman pou li? Sa e pa fòt ou. Men si yon bagay rive il y a 2, 3 mwa, ou menm ou gentan ale, ou al anba moun nan, c'était voulu. Lè m t avè l la, w te vle l tou. Poukisa w pa t di m ann separe? Poukisa w pa t di m fè w kado l? Poukisa w pa t di m tou prete w? Ba w fon kout. Hoo! M twouve relasyon imèn tèlman difisil dèfwa. Oh my God! Kisa w panse ou menm? Franchman, fò wè, fò m ta jwenn yon moun pou m ta mete chita la, epi lè n ap fè videyo sa yo, entre 20 et 30 minutes, on ti koze, on ti koze, an. Gade m pral rele l on ti koze. Sa n panse? On ti koze pou yon moun ap pataje ide l avè m. Menm si se yon moun m rele nan Zoom videyo nou fè l paske difisil pou gon moun la ki pale kreyòl pou nou byen antre nan zen an, pou nou pataje ti zen an, ti koze a ansanm. But, kisa w panse ou menm? Ki avi pa w nan koze sa yo? Mwen menm m bay avi pa m. Gen de bagay m bay kote ke m kosyone l, ke whatever, ou te ansanm avèk moun nan 10 ans, 5 ans plus tard, nivo d'amitye a pa si pwòch ke sa, m ka renmen. Men gen de bagay tou ke m p ap kosyone. Èske w pa t avè l tou? Nou konn avi pa m. Konnya, ki avi pa w? Ki ide pa w sur le sujet? W ap kosyone l oubyen w p ap kosyone l? Sa w panse? Vwala, m espere ke premye podcast sa te fè w plezi e se yon videyo ke m ap bat pou m soti san filtè, san vrèman koupaj nan montaj lan. M espere ke li te fè w plezi. Si se ka, pa bliye, kòm toujou, on pouce vers le haut, kòmante, pataje, abone w a chanèl la si w poko abone w a chanèl la. N ap wè lòt mwa pou on lòt videyo, on ti kou. Vwala! A byento pou yon lòt videyo. Bye bye!